gade zòn nan. Lontan m pa vin nan zòn nan, wi. Ye, dat m pa wè kokoye. Sann. Cheri, sa k fèt? M pran nouvèl yo, wi. E malgre Deko se kouzen m, men sa pa ka fè ke nenpòt sa l fè, pou m aksepte avè l. Sa Deko fè a, li pa gen rezon ditou. Dènyeman, m te wè l avèk Johnny, si pa t mwen, yo te ka tiye misye. Pou misye nan yon tant. Sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil. Antouka, nan lavi gen sa. Pa gen anyen kòmsi ki fèt, ki pa t fèt deja. Sa vrèman ka yon chòk. Li vrèman fè enpak nan lavi m vrèman. Men just, m kite sa ale konsa. Paske pa gen anyen ki fèt nan vi an pou l fèt san rezon. Deko gen dwa pa t konn sa l te vle. Se pa tout moun kòmsi k ap viv, k ap byen viv, kòmsi li panse ke li ta, gen moun ki ta renmen byen viv la, men moun ki nan plas byen viv lan, li toujou ap fè de betiz, kòmsi ki ka tounen l nan eta l te ye ankò. Antouka, m pa konn kote l ye tou mwen menm. Depi m te fin mete l deyò, m pa konn anyen de li. Bon, kouzin. Bon, pase wa, pase ou pi la. Dat m ap chache w la m pa janm wè w. M te la wi. Ou te la epi m ap chache w m pa ka wè w. Kounya pase. Kòman w ye menm? Mwen byen ou menm kòman? Ou konnen m la m poze. M ap pwomennen chache w m pa ka jwenn ou. Epi anba m te ye wi. Matant mwen vin la, kouzin mwen vin la. Sa w vin fè la? Sa w vin fè la? On pakèt bagay ap esplike m kouzin. Si w fè sa vre l pa bon non. De kisa? De kisa? Kisa yo di w? On pakèt bagay ou fè Santiana. Ki pakèt bagay? Yo pa gen non. Bon mwen menm pou mwen menm m konnen m pa fè Santiana anyen epi pa gen anyen. M kite yo lakay la nòmalman pa gen okenn diskisyon epi. E pa vre non w pa kite Santiana lakay la non. Ki bò m te kite l? E pa vre. Santiana vin la avan, avan matant mwen pale de Santiana. Gran, e kot grann mwen te vini, grann mwen al nan misyon. Santiana fè m konprann ke ou pran mari l anndan kay la, ou avèk mari l anndan kay la. M pran mari l? Wi, ou avè mari l anndan kay la. Ou kwè sa vrèman? Imajine w, m anndan kay la, mari l anndan kay la, mari m anndan kay la pou m t al pran mari Santiana, ou kwè sa l di w la? Ou bon Santiana ki di m ou di pou m pa kwè. Santiana ka toujou di m kont avè nou. Ban m wè, byen petèt se yon bagay l ap chache, men pa vre, pa okipe l kounye a w kwè sa vre. Tout piti sa genlè pa bon mezanmi. Bon m ale tande pitit. Non oh, chita kouzin. Non m pap rete. Deko pa moun menm, Deko pap janm moun nan vil non. Byen okontrè. Pou sa w fè pou Deko? Pa kesyon Deko. Anfèt Deko gen tò pa l, chè m gen tò pa l. Kòmsi se 2 chyen, kòmsi ki pa, yo pa gen moral, yo pa gen mantalite moun menm. Yo gen kòmsi gen mantalite bèt. Yo reyaji tankou se bèt, yo pa mete yo nan kad moun, kòmsi si Deko ta vin di Jude li renmen l pou l di l non, si Jude ta vin di Deko li renmen l, kòmsi l reyaji kòm bèt, li pa gen kòmsi memwa pou l reflechi pou l di non gen bagay ki pa ka fèt. Antouka, Deko avèk Jude, m swete yo bòn vi. Kòm Jude ap pote yon bebe pou Deko, m swete pwochèn fwa se avèk Deko l pral marye. Men ak ki kè l pral gad bebe sa? Kòman l pral fè gade bebe sa menm? Menm kè li t ap kouche avè l la, m panse menm kè sa k pral fè l kòmsi gade bebe an. An pwòp li menm fò l pran konsyans. Se pa tout moun ki gen konsyans, ok. Ebyen kòman w ap fè? Ou wè nan vi sa, si w pa pran konsyans jodi, demen konsyans ap ba w kanmenm. M pa kwè moun sa yo gen konsyans. Y ap pran kanmenm. Fòk yo pran. Pi devan li ka twò ta pou yo. Antouka. Antouka, e kouzin mwen, kòm m ka toujou rele w kouzin. Wi, m ka toujou rele w kouzin. Men, move chwa sa w fè a, se pa la li fini. Ya, m konn sa. Ou fè yon move chwa, se yon egzanp pou ou, ke pi devan Bondye, Bondye ap fè w jwenn moun pa w la kanmenm. M espere sa. Petèt se pa t moun pa w la sa, w ap jwenn moun pa w la kanmenm. E m panse ke m ap toujou rele w avè w. Bon, okontrè, m pa gen anpil jou isi. Se rezon sa ki fè ke m vin isi. M al lavil nan kote w la lakay ou. Epi yo di m ke nou andeyò, m oblije vin andeyò la pou m vin wè nou. Wi, limena a te vin andeyò. M poko janm wè l la non, depi m vini. E vre? Li andeyò tou? Li vin avan, paske li fin fè sa l fin fè a. Li di mari l la l ap vin wè grann mwen, m vini m pa wè grann mwen, grann mwen al nan misyon. M poko kwaze avè l pou m remèsye l kòmsi pou bon travay sa l fè pou mwen. Men m ta swete w pale avè l, pale avè l yon jan e touche santiman l, men m pa ta vle fè l an an batay, ou konprann? Pa fè dezòd, sèlman pale avè l. Pa tire kou. Kite pale avè l pou l konprann sa l fè a. Se pa tout moun ki gen konprann, m di w sa deja. Ou ka pale avèk moun nan pou l konprann ou, pandansetan li menm li pral pran kòmsi sa l fè a. Li tèlman fyè de li, li pran l pou l pase w nan rizib. Gen moun ki konsa. Antouka sè m, m panse ke n ap wè kanmenm. Wi, m te kontan wè w. Kòm ou nan bouk la, n ap toujou wè. M toujou. M p ap rete non, m ap tou al lave paske m fèk pran yon ti travay la. M gon ti degaje. Se yo sa fèk vini. Sann, m panse n ap pale. Pa gen pwoblèm non kouz. Ok cheri. Dakò cheri. N ap wè. Mwen dakò. Dakò. Hey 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 Jude. Kote w prale? Ban m voye dèyè w w ap pati. Poukisa? Oh tati sa w fè m voye chèche l? Jessica pa di w si m te voye chèche l. Ou pa di Jude si m te voye chèche l? M di sa matant. Kòman sa w voye sa chèche l? Ki rapò m gen avèk li? M pa di matant mwen. Epi tou sa nou vin fè isi a? Jude vin chita. M chita. Kounye a m leve sou chèz sa. E sa w gen w prese konsa? Non bagay m bliye la. Franchman m pa konprann sa k ap fèt la non. Bon Jude ou byen konn sa k ap pase a lè pou w ap kouri. E pou w ap kouri? Bon poukisa w ap kouri poukisa? sa la? Paske m vin la, pandan m ap pase la m wè kouzin mwen rele m sanzatann m pa t wè l. Jude premye bagay ou fè ki mechan, premye bagay ou fè ki plis fè m mal. Kisa l ye la? Ou mete m nan divizyon avèk Santana pou granmèsi. Te ki Mwen franchman m tèt anba. De ki divizyon? Santana fè m konnen se ou menm menm ki di ou te wè Jiji ap fè lanmou avèk Deko nan salon an. Wi tati m te wè l. Je m te ban mwen. M te wè l. Jiji ou te wè t ap fè lanmou a Deko a? Wi Jiji menm. E pa ou menm ki te nan plas Jiji a? Mwen ki te nan. Tati kilè pa bon tati? Bon Jude, e pitit ki nan vant ou a pitit kiyès li ye? Pitit Johnny oubyen pitit Deko? Woy kòman sa w ap di m la? Enhen, ou pa t konn sa? Pitit mari m a kiyès ou konnen m ye? Wi pitit mari w. Jude, tout moun ap chèche w. Tout moun ap chèche m. Tout moun ap chèche w. Bon Jude, kote w pran sans sa? Èske m vòlè? Sa m bezwen konnen. Bon fanmi manman w yo pran w. Ou pa konn bon fanmi papa w yo non. Franchman genlè e bò kote w m pran. Paske sa w ap di m nan la m tèt anba de sa w ap di m. M ap rache dan w wi. Tati se pa sa non. Sa w ap di m nan la m tèt anba. M tande m ansent pitit ki nan vant mwen. Jessica jan m eksplike w la. Jude gwòs pou pwòp mari sè l. Jude ou anraje. E premyèman kiyès mari sè l la ye? Frè mari Jude lan. Kiyès ki di w talè talè cheri kiyès ki di w tout bagay sa yo? Deko ki met koze a deyò. L al kwè Deko. Pa tèt cho nou ye. Tèt cho nou ye. E vre, moun ki te di Deko te gwòs la. Jude kanpe la wi. Jude kanpe la wi. Ou ansent pou mari sè l mari pwòp mari sè w. Kilè? Ou anraje. W ap Kòman m anraje a? Ou pa gen rezon pou fè l. W ap diskite toujou Jude. Mwen di nou non. E lè vant ou ap monte? Sa w pral di? Lè vant mwen ap monte, m gen mari, se pou vant mwen monte. Pou mari w, kot mari w la te ye? Mari w la fè 3 mwa deyò lè l vini pou l vini nou gentan gwòs. Pou ki moun ou gentan gwòs la? Tèt ou pa bon depi w di e 3 mwa. Lè mari m te anndan, ou te konnen, ou konnen lè m kouche avè l? Bon Jude, kote w pran sans sa? Pwòp sè w wi. E sa pou w pa t vle maryaj la? Se pou w te ka pran nèg la? Ou pa wont Jude? M wont pou ou wi. Vòlè kont wi cheri. Kounya la li mete m nan zen avèk Jiji. Oh se Jiji ki avèk nèg la, vini ki avèk nèg la wi. Kòman m pa t wè a? Manti wi. Tankou ou menm menm. Fèmen bouch ou nan bagay sa paske se andeyò w rete. Bon ou gen chans grann pa la. Wi andeyò w rete. Ou gen chans grann pa la. Bon grann mwen grann mwen si w wè lè grann mwen vini lè grann vini grann pap kite w antre nan lakou la non. Kòman l pap kite m antre a? Paske se bò fanmi manman w yo pran pye chen sa. Ti cheri m ale tande paske mwen sa n ap di yo la. Oh Jude! Sa nou gen? M pa konprann nou. M sezi. M pa konprann nou non nou te a kiyès nou te rankontre manman? Jude pa diskite. Pa diskite Jude. Pa diskite Jude. Ou pa ou pa ou pa ey. Ou konn matant pou nèg kouche Jude lè fini poul fin bay vérité pou Jude gen kel fè Jude byen chèch ap diskite. Wè Jude tèlman pa bon lap diskite anndan kay la avèk avèk. Pa relel manzè. Ou konn nonm deja pa vin tete manzè. Se nyès pou nyès ou pa relel manzè. Ou konn nonm deja. Frekant. Epi gad Ou pa wè ou pa wè kolòn la desann? Kay kolòn kay kolòn manman yo pase kot manman ou pran bagay sa Jude. E vre kot manman ou pran papa w kot manman ou pran bagay sa. Ou konn Wi je chèch. Ou mèt ale, ou mèt ale rizèz, ou mèt ale. Pye lejè. Ou mèt ale. On do pou Santana rache tande. Santana pral pou li. Mesye, si Santana te wè l la, Santana tap vole sou li wi. A rezon matant. Gade m, gade Jude diskite. Jude visye anpil wi pou nèg. Ou wè jis kounye a lap di konsa oh wi l te wè Jiji avèk Deko. Wi tandiske Deko di se a Jude li kouche. Bon mwen bon men bon nèg yo bay pou Deko a depi lòt jou a Santana genlè mete l deyò nan kay la men menm wè m pa wè l. Wè nou vin isi li pa menm pouswiv nou poul vin dèyè nou sa vle di li konn sal fè a. Li konn sal fè a vre. Jude wè k vin la se konnen li pa konn si nou la non si l konnen nou la li pa tap vini non. Ou bè konn nou la leve pou l ale. Pa di l anyen Santana pral pou li. Bat pou Santana bat li mal. Banm al di Santana sa anndan. Se kounya la boubou nèg la di yo li pral bay nanm mwen. Li pral bay Bondye nanm mwen jan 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 Bondye sa sou sou nèg ki sovaj mal mal fè nèg sa tchwe nanm mwen mal fè nèg sa tchwe nanm mwen kounya pou m pa gen nanm ankò pou m pa gen nanm ankò. Ki koze sa? A granmoun sa ou, men wout la, ou bezwen vin tonbe sou moun nan, ou bezwen vin tonbe sou moun nan. A yo trennen w vin isi a, yo trennen w vin isi a tou? Kòman yo trennen m vin isi a, yo trennen m vin isi a. E anlè m pase m vin la, anlè m pase. Ah, pa gen pwoblèm, ou vini nan bout konnòt ou. Depi ou vini, se nan vant bwa ou vini, se lakaj mwen ou ye, se nan simityè m ou ye la. Konnèt ou pap ka ouvè mouda w jan w konn ap ouvè tchou w lòt bò a. Konnèt ou pa konnèt mwen. M ap fout pete kò w isi a. Woy, Ou bèk de kò w isi a. M antere deja, m antere deja, m antere deja. Ou antere deja? Nan simityè m ye, jis nan simityè lakay mwen m antere. Pa gen pwoblèm. Jis nan simityè lakay mwen m antere. Pa gen pwoblèm. Jis nan simityè lakay mwen. Mwen sanble ansanm avèk yon ti bale mòn, pa gen pwoblèm mwen menm. Gade granmoun nan sanble avè ti bwa kase, gade l, gade l, gade l. Sanzave, vye mouda chondyè. Bouda granmoun nan fò ta di e pikèt yo mare okay. E pikèt yo mare. Rete kò w la vye dan bagay, rete kò w, rete kò w. Pantalon fò ta di e bagay ki pran twòp kloròks. Se granmoun sa vini jan m grangou a la li vini. Pantalon sou li fò ta di e bagay yo jwenn anba dyòl bèf la. Gade l, gade l. M tou pa sou sanm la. Oh chéri, kote w pral la? Sa w konn swe konsa? Ah m t ap fè w ti mache nan zòn nan la chéri. Mezanmi, mwen m pa konnen si nou isi non, si w isi. Kòman w pa konnen an? M pa konnen men ou pa t di m sa. Bon matant ou isi, sè w isi. Vrèman? Enben sa w vin fè isi la? Kote w soti la menm? M soti anba. Kot grann mwen an wi. Bon anba grann ou rete, pa isi se grann ou rete ankò? Anba li oh ou pa konnen grann mwen se anba l rete li te li soti nan kay sa anlè a. E vre. Baby ou pa konnen m gon timoun nan vant mwen? Gon timoun nan vant ou? Pitit sa tèlman ap fatige m anfen. Sa w di la cheri? M gon timoun nan vant ou? Wi. Di m non, pou kiyès pou kiyès timoun sa? Konbyen moun ou konnen m gen cheri? Ki kesyon w ap poze m konsa? Zen an pwès. M gon timoun nan vant ou pou mwen? Wi, men poukisa w poze m kesyon sa ankò? M panse wè, matant ou vin isi, sè w vin isi, tout fanmi w yo nèt swiv ou. E se poutèt sa la menm. Sa m gen, m gen pwoblèm. Santana ki te gen pwoblèm. Se poutèt sa la menm mwen vin isi. An, Jude konsa ou pa wont? Ou wont pou kisa? Hein? Kisa? Ou pa wont pou oze w di ou gen pitit nan vant ou pou mwen? Poukisa w di sa? Men konbyen moun ou konnen m gen? Jude, e pa fè je w chèch? Je m chèch. Ou pa wont pou pran pou gwòs, pou frè m? Hein? Baby, kote w jwenn koze sa? Kounye a pou oze w pou di w gen pitit pou mwen? Ban m di w, poukisa w pran m? Poukisa w di sa? Baby m pa konprann ou, tèt ou genlè cho wi. Tèt mwen genlè cho? Franchman genlè se nan solèy lè w soti. Sa w wè m ap di a plase nan tèt mwen byen wi. Se poutèt sa menm m vin la wi Jude. Mezanmi. Baby de kisa w vle pale? Ou leve, ou di m w ap vin wè grann ou andeyò. Epi se aksyon sa w fin fè lakay la. Baby, ban m di w ti bagay, èske ou kwè de sa w ap di? Poukisa m te marye menm avè w? M te rete pase mizè avè w e se sa w remèt mwen. Kisa m remèt ou baby? Ou kwè de, kiyès ki di w bagay sa? Se sa w remèt mwen. Kiyès ki di w bagay sa? M leve m al fè 3 mwa yon kote. Lè m vini se bagay dezòd sa m jwenn anndan kay la. E m ap chache deko, m pa ka wè deko. Baby kiyès ki di w bagay sa? Paske m poko konprann ki kote. Kiyès ki di m bagay sa? Wi, ki kote w jwenn bagay sa? M panse lè w kwaze avèk sè w. Baby ban m di w yon ti bagay. Cheri ban m di w. Cheri pale pa manyen, ou nève m. Poukisa pou m pa pale pa manyen, pa touche m. Se papa m ou ye. Baby ban m di w. Ou panse m pral pran frè w? Ou pa wè bagay sa vrèman biza? Je w chèch anpil wi cheri. Kòman je m chèch la? Anpil anpil e ou odasye tou wi. Franchman m santi w gon bagay k ap travèse w nan tèt ou. Epi Jude wè banm di w wè sa m ap di w la m panse w konnen w trè byen pa pran pòz je chèch ou avè m. Baby m di w m pa konprann. Ou konnen m konn ba w manti? E wè sa w fè sè m? M ap tire w kou wi. Poukisa w ap tire m kou a baby mezanmi? Ay gen bagay m pa ka fin pase mizè avè w, w konprann fin marye avè w, mwen menm ki tout on fanmi. Dat sa. Jiji oh, sa kap pran w la? Bon m rele w pou vin kote m wap pase tou dwat. Kòman w rele pou m vin kote w la? M pa konprann. Si m pat bezwen w m pa tap rele w epi wap pase tou dwat sa kap pran w la? Kisa w gen pou di m? An, aprè tout tan nou fin pase ansanm yo konsa w ta bezwen relasyon nou an fini? Oh, kòman pou l pa ta kraze konsa? Pou jan w te kanpe dènyèman pou de zèl vèt ki te lakay ou tap pale dwòl. Non, non, pa pale konsa, pa pale konsa Jiji. M pap dakò w pale konsa. Pa gen moun ki pa fè erè. Sa k pase a se yon erè li ye. E se pou rezon sa mwen rele w. Sa k fè m rele w pou m mande w padon, m pa t sipoze doute de ou paske m konnen w twò lontan. Men gen jan yon bagay rive devan w, pou pa doute a, fòk ou ta Bondye sèlman. Pou mwen, li gentan two ta. Paske m te di m pral an Safoulè byen m al Sentàn, m gentan ale Sentàn. M pa ka fè anyen ankò. Sa w ap pale la Jiji, bagay Sentàn, bagay sesit, m konnen se pa vre. Bon, y ap mache sal non m. Ou di yo di ke m avèk Deko, m pa konnen m te avèk Deko. Wi yo di sa. Kisa m gen pou m fè? M te di w m pral Ansafolè oubyen m ale, m ale, m ale lòt bò a pou moun k ap di w la, men mwen m pa gen anyen pou m di nou. Fò m tann jistis mwen avan. Mwen avè nou tèlman byen lontan. E m byen kwè yo kòmanse mache. M ap tann, fò m tann. Ebyen genlè yo kòmanse mache paske menm moun ki fè manti a sou ou a, menm moun nan se li ki t ap regle sa l t ap regle. Ebyen, ou poko konnen. Ou pa wè m te di w trè byento depi se mwen menm Jiji yo bay non, y ap mache site non mal. Afè pou pa dekouvri moun nan e bliye sa. M pa gen anyen m pral di. Jiji, ann pa fè diskisyon avèk sa. Sèlman m rele w pou m mande w eskiz paske m te doute de ou, m pa t sipoze doute. Lè ou te di m sa, m te sipoze di w ke w pa t fè l. M pa ka nan eskiz Men jan ke Jude te di bagay lan la, pa, men ou menm si w te nan plas mwen, te gen dwa kwè. Paske Jude di l te wè w t ap fè lanmou avèk Deko. Kijan pou w fè pa kwè? On moun di yon bagay konsa prezans ou. Bon, tifi a m di bagay lan, tifi an menm chita l pa ka chita pou l pale. Nou te manke sou men nou tou nou menm. M pa t gen anyen pou m te di, ni pou m te fè tou. Se manzè ki pran pwòp mari sè l la wi, pwòp frè mari l la. Se li ki fè aksyon an epi l lage chay la sou do w. Li fè sè a nan kont ansanm avè m, li fè m gen pwoblèm ansanm avè w. Enben yo pa t di se lougawou chòche m yo te pran m vin mennen nan kay. Kounye a e pou m tann lougawou parèy mwen an ban m jistis mwen pou l mache, pou l travay pou mwen. Ou poko wè, ou poko atann anyen de tifi sa. Jiji, ann kite sa pase. Paske sa fin pase. Enben kounya m pa ka fè anyen pou m pa ka padone w la non paske m te gentan al fè afè m, m pa ka fè anyen la. Ou fin depanse tout kòb tout kòb sa pou ou hein nou pa wont lè fini wap pran pòz odasye wap pran pòz chèch avèm wap di konsa ke ou pa konnen sa sa map di la ou pa konnen non Mezanmi Bondye ou pa konnen non Djoul. Baby m pa konn bagay sa vre non mezanmi. Ah kounya tout sakrifis map fè pou ou Se sa se se sa w mwen kwa m rekonpans? Franchman, baby wè, m ap kite, m santi m santi moral ou wo, m ap oblije kite w a bese paske. Ou santi moral mwen wo? Wi, franchman. Se kòmsi wè sa sa m ap sa m ap di a ou pa konnen l pa vre? Sa w ap di an pa gen sans, m ap oblije kite w a bese. Jude, ou pa konn sa m ap di a pa vre? Baby m pa konnen l non. Ou pa konnen l? Se konsa w ye la Jude? Mezanmi baby m. Hein? M ap kite moral paske m santi w bay, m ap kite w fè yon repoze. M ale wi. Hein? E konsa ah Baby m ale. Kounya ou bezwen bon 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 kou pitit hein? Konsa konsa map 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 hein hein pa pa gen pwoblèm tande pa gen pwoblèm odasye pa gen pwoblèm tande je chèch pa gen pwoblèm bon wè wè Deko m pa konn sa wè si pa top kè m tap tchwe misye frèt kòm map chèche nan lari m pa ka wèl ah ok pa gen pwoblèm. Jiji, tande sa map di w lan byen. Èske w aksepte pou w padone m pou sa k pase a? Non, pa gen padonab nan sa. Paske w epi tou pa gen anyen pou di m ankò. Fò jistis mwen, fò m jwenn jistis mwen avan. Pako gen moun mouri, m pako, m pako tande anyen k ap mache, m pa, m pa nan bagay zanmitay avè w ankò. Konsa w kanpe a Katie, Katie sè w la vre? Yeah, m pa kapab, m pa ladan ankò. Ou pa bezwen panse lè w wè m nan lari ou pral nan salye m, ou pral bezwen pale avè m. Zanmi an tou gate. Paske jistis mwen m ap tann, m pako jwenn jistis mwen. Jiji, e pa Jiji ale? Bon mesianmi gad sak rive wè. Mwen a Jiji depi nou timoun wi. Depi nou timoun nou byen. Nou fè tout etid klasik nou ansanm. Nou leve ansanm. Sikonstans vin separe nou m vin al Pòtoprens li menm li stil toujou ret Senma. Kounye a gade sa Jude fè Jude mete m nan divizyon avèk pwòp zanmi m ke m konsidere kòm sè m. Nou kominye ansanm. Ou kwè map ka dirije dijere lèlmi mwen avèk Jiji a m pa kwè sa non. Bagay la tèlman fèm mal m pa wè sa m ta fè e map pèsiste jiskaske l byen ansanm avèm. Ebyen non te isi. Ah mwen la, m pa wè w, m mande mari w pou ou, li di m ke ou te vin wè grann mwen ki malad. M te jis eseye vini w paske ou konnen m pa ka viv san ou. Apre sa, yo di m ap fè sa k bon wi. M t ap pale avèk mari m la. E vre? Ah, li te gentan rive la? Oh, ok, s on bon mari. M renmen l poutèt sa. Li pa kite madanm li pou kont li. Ou konnen. Apre sa, yo di m ap fè sa k bon yo. De kisa w vle pale? Non, w ap fè sa k bon yo, ou vin andeyò. Ah wi, ou konnen. M kot grann mwen an, m pa janm wè w. M pa janm wè w, men kote m vin wè w. Pandan se tan yo di m kay grann mwen ye. Wi, m vin kay grann mwen. Grann mwen al nan misyon, ou pa konn sa? Wi. Ou poko pase? Jessica di m sa wi. M te sèlman bezwen wè w avan m ale, epi ke w vin fè m kòk ale. An pasan, kot Deko? Santiana, e pou w mande m pou Deko? Wi. Ou menm ta mande pou Deko? Deko e pa mari w li ye? Kòman ou se moun la mande m pou Deko a? W ap mande m pou Johnny, men w pa ka mande m pou Deko? Non Jude, pa di sa cheri. M ka mande w pou Deko paske Moun Deko se nèg nou li ye. Ou konprann sa m di w la? Kòman sa nèg nou? Wi! Se nèg nou li ye. Ou èske ou konprann? Nèg ou oubyen nèg ou? Nèg nou, nèg medam yo. Ah wi, se sa, nèg medam yo. Wi. Ou pa wè l? Kòman si m pa wè l la? M di w sa deja, bagay sa pa bagay pou di m. Ok. Jude, talè, m pran sa. Fò m pran leson pou m di w sa m ap di w. Lè m ap byen gade w, m ap byen analize w. W ap manje sirèt? Non, merci beaucoup. Ou mèt kite l pou Deko paske l ap fè l byen. Byen okontrè, m tande yo demache. Tou pre nou, w a ba li l. Non cheri, se pa nèg nou, ak nou a nou de l ye. Nèg nou a nou de. Fò m di w. Manje pa mwen, pitit. E, konbyen mwa w genyen? Konbyen mwa? Wi, pitit grann mwen. Oh! Bon, m poko konnen konbyen mwa non, ou konnen. Ou pa al lopital, ou pa gen lajan? Bon, m pral lopital wi. Men lè a poko rive, m panse semèn k ap vini m pral lopital. Ou pa gen kòb pou w al semèn sa? Kòb? Pitit Johnny, tèt ou pa bon. Konnen m ka gen pwoblèm kòb. Se poutèt sa m renmen w. M renmen w anpil paske w renmen bay verite. Yeah. Men Jude banm di w, je w chèch anpil antanke jèn fi. Kòman m pa ka di jèn fi? Antanke madan marye, mwen menm si m ap mete w kòmsi s on chyen ki fin vomi epi l pran li tounen manje vomi an ankò Jude. Mezanmi, yo pa banm blag. Pa pran pòz je chèch ou pou w ap griyen dan w kòmsi se sasa, kòmsi yo di w m s on dantis. Non, m pa dantis. Bon, e pa la m t ap kanpe pale avè w. Wi, egzakteman. Men si w te gen tanperaman moun, ou pa t gen tanperaman bèt, ou pa t reyaji tankou se bèt, gen bagay ou pa t ap janm ka fè. Ou mete m nan divizyon avèk Tatin. Ou di konsa ke ou wè zanmi Tatin nan vin lakay lan, l ap dis, l ap dat avèk Deko. Pandansetan se ou menm k ap kouche avèk Deko, ni w pa janm wont. Ou se grand sè m, Deko se ti frè Johnny. Pou w pa wont jounen jodi a ou gon malpwòpte nan vant ou se pou Deko pou l ye. Ey, Santana ou konn sa k pase? Kontwole men w. Pa panse, pa panse m ka pè w. Bon, ou tèlman konnen mwen menm m pa pè w. Ou konn ki bwa m chofe trè byen, bat pou m pa fè w bay pitit ou avan lè. Santana kontwole dwèt ou. M ap pale anpil radòt ke m poko menm konnen. Ok, Santana, ki pwoblèm ou gen? Ou poko janm wè anyen. Ou gen pwoblèm ansent? Ou wè kay sa w t ap dòmi avèk tout nèg ou an. M pa gen pwoblèm ansent cheri. Ou gen pwoblèm sa? M pa ka gen pwoblèm ansent. Men m gen pwoblèm avèk malpwòpte w fè a etanke grand sè m. Pou pran nèg mwen ou pa wont. W ap di konsa se avèk lòt moun l ap soti epoutan se ou menm k ap kouche avè l. Santana veye dwèt ou. Banm ou fin pale? Ou fin pale? Èske ou fin pale? M ap tande w. Santiana. Banm mete w alèz byen de sa w ap di an. Wi m ap tande w. Deko se yon gason pa vre? Exactement. Mwen se yon fi. M pa t rele Deko. Tande byen sa m di w la. M pa rele Deko. Deko te sipoze konnen ke m te sè w, li pat sipoze vin mete devan m ok. Jezi, Jezi, gad on move lavi, Jezi. Chèf wi, sa kap fèt? Jezi! Ah nou la wi, nap swiv piti piti ou konn bagay yo. Wi se sa. Apre sa fò degaje w wi pase m te di w sa wi. M gon papye map bezwen nan men w la menn pase gen papye m bezwen al depoze la menn. Pase m bezwen Ou konnen nèg yo nan leta men nèg yo deside gen kèk ti bagay yo deside ap bay la. Ah enben ok, enben map tcheke w plita, pa gen pwoblèm map tcheke w plita. Dakò. Enben ok frè m. Ok, tchaw. Bondye beni w. Ok. Bon moun, moun sa pale sa. Oh. Mwen sa ye. Bagay yo pa bon pou mwen menm. Ou pa sispèk depi lè ou wè m vini an map bay? Sa k pase? Ah! M soti depi lobo a la avon grangou. Grangou a te avè 5 pousan. Distans pou m rive la, li gentan desann wi. Distans pou m rive la, li gentan desann wi. Sa m ap fè pou ou? A 1 pousan li ye, ou ka jere m ou bay. Si w kite la 0 9. Ban m di w, depi m konnen m kontre avè w, pa janm pa grangou non. Hein? E sinyati m wi, m rele mèvèy sinyati m e grangou. Mèvèy grangou? Wi. E konsa ye, sa vle di depi w wè m Ou wè m toujou grangou e konsa ye. Vant mwen wè gon lè yo kwit 3 mamit diri anndan avèk yo konnen mwen map manje yo kwit 2 gode sondeble pou mwen 2 gode sondeble pou m manje 2 gode. E kochon ye? Hein kochon t manje sondeble? Ou pa kochon pitit gason m ou pa ka di sondeble monchè. E lakay la yo fèl ban mwen wi. Pitit gason m, pa pale. Ou wè mwen, mwen, bon. Ou gade lye kote m vini. Ou rankontre avè m. Ou tout kote. E sa m ap di w, m di w Sentespri Bondye konekte nan tèt mwen, e sa fè, bon depi jodi a la, ou mèt tou preche sou mwen, ou mèt tou preche sou mwen. Atansyon pikan wi. Pikan mèt pike m. Apa w ap rekile? Bon, m poko rekile. M poko fè w bay pitit mwen w ap plenyen. Bay pitit, M poko bay pitit mwen w ap plenyen. Jojo, w wè nèg mwen an? M kwè Ey, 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 ey! Oh, sa k pase la? Santana, Poze w, poze w. Kalme w, kalme w! Sa l gen la? Sa w gen la? Kalme w, kalme w. M di w kalme w rete. Sann, sann. Bon, m poko fè w bay pitit ou w ap plenyen. Kanpe la, kanpe la. Vin ba l, vin ba l. Ban m pase, m pa kite sa la, Santana, lage m. Vin ba l, vin ba l. Kite l vini non. Lage m. Non, lage m non. Kalme w, sa w gen la, kalme w. Sann, rete mwen la. Rete mwen la, Sann, rete mwen la. Ah, Sann pa la avè w, sa w gen la? Sa nou gen la? Gad lè sanwont, je chèch. Sann, rete mwen la, rete mwen la, rete mwen la. Kanpe la, kanpe la. Vin ba l. Men, pran, pran, pran. Bon, mwen k ap fè w bay pitit sa mwen menm. M ap kontre avè w tande, kanmenm. Audacieuse. Sann, sa k ap pase la? M t ap fè Jude kite. M kwè talè a m wè m pale avè w, ou kite m ale w atake w? Exactement. M t ap fè l bay pitit li avan lè. Paske Jude pa bon menm. Bon e pitit la m t ap fè l bay. Sann, Sann, non, Sann, fò w pa aji konsa. Ou se yon timoun ki fòme. Fò w pa aji konsa. Ou ka jere bagay la yon lòt jan. M te pale avè w deja. Te gentan pale avè w deja, Sann. Kounye a la ou gade gade ou tèlman nève, m pa menm ou pa kè w ap bat fò. Bon, Tòkè m p ap ba w manti, mwen Jude fò m te fè Jude bay pitit li a. Swa ke l te tye m oubyen m te tye l. Sann ou bliye si w malad? Ou bliye si w malad? M t ap refè sou Jude, swa ke l te tye m tou. Sann, fò pa, fò pa, fò pa fè sa. M pa ta vle w fè bagay sa ankò tande. Pa gen pwoblèm. Imajine w jan w fòme pou moun ap wè w ap goumen nan lari konsa. Lè w wè sanwont la, ou oblije mete fòme w fòme a de kote pou koresponn avèk Jude. Pou m koresponn avèk Jude. Jude kòmsi l kanpe, li pran pòz li, li pa konn sa m ap pale an wi. Antouka. L ap pran l ap nève m ankò. Si w mye pou m ale, ban m tou ale avè w, m a depoze w lakay ou aprè pou m ale. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt priye sou tèt mwen depi jodi a la paske mwen bay grangou sa fò m fin avè l, fò m fin avè l. Ou vle fin avè l? Wi, mwen. Pou grangou ap priye oubyen w ap antre legliz? Hein? Pou grangou oubyen w ap antre legliz? Pou grangou a paske chak jou m toujou grangou. Enben ou mèt leve. Hein? Ou mèt leve. Yo toujou fè manje legliz la? Wi, ou mèt leve. Enben ou mèt priye pou mwen pou legliz la. W ap priye pou konvèti? Hein? Pou konvèti. Lè m konvèti konbe m ap bay? W ap konvèti sa vle di w ap bay Bondye nanm ou. Talè pou nèg sa al pran nanm mwen, al pran nanm mwen, pou nèg sa al pran nanm mwen. Se pou sa m pa konvèti ankò, pou nèg sa al pran nanm mwen, pou nèg la al pran nanm mwen. Kòman m konvèti m ba moun nanm mwen an? Pou m ba moun nanm mwen an. Ou wa vin di m konvèti m ba moun nanm mwen, m ba moun nanm mwen. Nèg sa lè l pran nanm moun, wa egare pa w. Wa egare pa w. Pitit gason m, wè Bondye, lè l pran nanm ou sa vle di ou asire. Moun pa ka fè w anyen, lèzòm pa ka fè w anyen ankò. Kounya m p ap gen nanm ankò, m pa gen nanm ankò. Kòman ou fè p ap gen nanm nan? Ou panse m sò, ou panse m sò? M pa sò non, m pa sò non. Enyen, enyen. Sa vle di ou asire ou pa, moun pa ka fè w anyen, dyab p ap ka fè w anyen. Sa vle di ou gen yon pouvwa pou kraze, menm ke lyon, gwo bèt yo, w ap dechire yo pou pase. Dife, w ap dechire yo pou pase. Sa vle di pou bay Talè lè l pran nanm mwen la, m a lage kò m nan dife m boule, m a lage kò m nan dife m boule, m a lage kò m nan dife m boule. Ki bò w pral la kounye a? M te dwe ba yo ki pa bon pou mwen. Men ou di y ap pran nanm mwen, y ap pran nanm mwen. M ta fò w preche m paske chak jou ou di yo bay manje legliz la. Vin m ale avè w, vin al legliz la. Jodi a n pa legliz la. Jodi a n pa legliz la. Ou tande? Nou pa legliz la jodi a. Jodi a m kenbe w pou n al legliz la, w ap bay Bondye nan rès la. M pa, m pa, mwen m pa ba nèg sa lavi, m pa ba nèg sa lavi. Ki ba w ap vin di m la? M pa ba nèg sa lavi. Vin ale, vin ale, vin ale. Jodi a mwen menm m kenbe w pou ale legliz la. Kòman m pral ba nèg la nanm mwen? Pou m al ba nèg la nanm mwen? Nèg la, mwen m pa ba nèg sa nanm mwen. M pa ba nèg sa nanm mwen. Pase w la.